à la messagerie vocale de Kòk Nwa. What's up? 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 Pa gen tan pou m pale. What's up? What's up? Si w bezwen tcheke m sou What's up? Yes, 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 yes. Pale. What's up? What's up? Si w bezwen tcheke m. What's up? What's up? Pa gen tan pou m pale. Pa bezwen gen SMS pou m lan voye mesaj. Genyen pou m download mizik, son avèk imaj. Pale anpil, sera seta, san yon yota. M ap ekri jis sa kaba, menm lè sou kont mwen pa gon dola. Menm si w ta wè m pa rele m, ekri m pito. Menm si w ta prè m pa rele m, ban m yon texto. Rip Nasyonal toujou gen nouvo hit l ap broadcast. M ap download yo pou m tande l ak vibe lan gwo. Se pa manti, se pa manti, kòman nou ye? San pa gen tan pou m pale. Yo di m chita depi maten, WhatsApp sèlman m enstale. Aktive data mobil Android pou play. Kòman nou ye tout fanatik Pip Nasyonal mwen yo? US App Store. Sa fè m pa ka fidèl, s on kesyon de bebe boubou. Lè m tande klik mesaj monte san atann wè se boubout. M gentan chanje kòd, w ap wè m just chanje mòd. Si kòl mwen m pa reponn, pa fistre m just al chanje kòd. What's up? What's up? Si w bezwen tcheke m sou What's up? What's up? Pa gen tan pou m pale. What's up? Bon, m ap di bonjou, bonswa tout fanatik Pip Nasyonal TV ki pral gade emisyon sa sou nan lè a. M pa konnen nan ki lè w pral gade l la. Ou konprann non, paske sa ka rive se kounye a w gade l, sa ka rive demen si Dye vle w gade l, sa ka rive nan apremidi w gade l, sa ka rive se nan maten w gade l. Bon, m pa konnen, nan jou oubyen nan lè w ap gade l la. E m di w bonjou, m di w bonswa, m di w sali, m mande w kòman w ye. E ou menm la ki k apèn ap gade m la, ou ta renmen konn kisa m ap fè la, kisa m vin fè devan kamera, paske ou konn abitye wè m dèyè kamera sèlman. Anben, bon, jodi a la, m kòmanse avèk yon emisyon ki rele Entèvyou Talan, men l ap pase dèyè do m nan la. Entèvyou Talan se yon emisyon Pib Nasyonal chwazi mwen menm ki se Alexandre Begin. Yo konn rele m, ou kapab rele m Bouklin Marley pou vin prezante emisyon sa. Men mwen menm m te konn ap filme emisyon sa. E pa mwen ki te konn prezante l, m te konn ap filme l, fè montaj, reyalize l oubyen mete l live. But kounya la nou chwazi ke pran yon prezantatè ki se mwen menm Alexandre Begin, e ou kapab rele m Bouklin Marley tou, Pib Nasyonal, e yo chwazi m pou vin prezante emisyon an. Men poukisa emisyon an la? Emisyon an se yon emisyon, emisyon an se yon emisyon ki la pou tout talan ki genyen nan kilti, spò, biznis, edikasyon, ki anndan chak komin ki genyen nan peyi Dayiti. Bon, pou patisipe nan emisyon sa, se trè fasil. Trè, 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 trè fasil pou fè entèvyou pa w la. Ou ka voye je nan flyers la nan kòmansman emisyon an, ou wè flyers la, ou wè l di w men kòman pou patisipe nan emisyon an. Flyers ou wè gen foto m nan, flyers ou wè gen foto 2 moun yo. W ap voye je l, w ap wè l. Epi anba tou, w ap wè l ap pase anba la tou. Se kisa li? Se yon bagay trè senp, si w pa gentan li l, paske l pase nan slideshow. M pral esplike w byen. W ap pran telefòn ou, ou pral sou WhatsApp. Ou pral klike, w ap klike sou videyo. W ap fè yon videyo kote w ap filme tèt ou. W ap di non pa m se Alexandre, talan pa m se reyalizatè. Non pa m se Alexandre, talan pa m se prezantatè. Talan, non pa m se Alexandre Begin, ou kapab di sa, non, yon egzanp m ap ba nou, yon egzanp m ap ba nou, wi. Talan pa m se yon doktè. Sa vle di se konsa l ye. Oubyen pou medam yo kapab di talan pa m se Katia Pierre, talan pa m se yon medsen, oubyen yon doktè, oubyen yon, m pa konnen, oksilyè, m pa konnen jan yo konn di a. Ou kapab di non pa m se, pou gason, non pa m se Jonas, talan pa m se ebenis. Whatever talan w genyen an, depi w genyen, whatever talan w genyen, whatever sa w konn fè a, jis fè videyo a. M pral fè nou tande yon echantiyon. Ale pa echantiyon non. Yon talan ki te voye yon voice pou nou. Ok, paske si w pa ka fè videyo a, ou kapab fè yon voice ou voye l ba nou. Ou kapab fè voice lan, swa w fè videyo oubyen w fè yon voice, ant de sa yo. Ok, si w vle ou ka fè toulède tou, ki pa yon pwoblèm. Ou ka fè toulède. M pral fè nou tande yon voice. Alèy. vin tcheke m sou WhatsApp. What's up? What's up? What's up? Pa gen tan pou m pale. What's up? Si w bezwen m tcheke m sou WhatsApp. Ok, m pral fè nou tande sa. Konpetan, talan. Ok, talè, talè. Respè. Konpetan, talan pa menm, se rapè, this is the rap, hip hop music. Respect. Yeah, already know, this is Konpetan. Talan pa menm, se rapè, this is the rap, hip hop music. Respect. Yeah, already know, this is Konpetan. Talan pa menm, se rapè, this is the rap, hip hop music. Respect. Èske nou tande sa l di a? Nou tande sa l di a, wi? Èske nou tande sa l di a? Li rele, non pa l se Konpetan, talan pa l se hip hop music. Sa di nan hip hop li ye, rapè li ye. Ok, rapè li ye. M fè nou tande l, epi kounye a la nou menm menm, nou pral fè pa nou an kounye a la pou nou voye pou talan pa nou. Ok, men m p ap ret anpil non men menm. Se jis se ti videyo sa, m p ap fè anpil, m p ap fè anpil tan. M la pou m prezante sèlman swa on voice oubyen on videyo, on talan voye ba nou. Ok? M p ap ret anpil, m mèt, What's up? What's up? What's up? What's up? Paske lè w fin fè l la, w voye mwen pa WhatsApp. E pa mwen w ap voye l, w ap voye l bay konpayi a. Mesye, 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 gade yon peyi, mesye, w ap viv nan yon peyi, mesye. Mesye, pa vin anmède m la, mesye. Nou konnen premye fwa m ap fè bagay sa la, m chwazi kòmanse jodi an la. Ok, bye bye, pou yon lòt emisyon. Pou m download mizik, son avèk imaj, pale anpil, sera seta, san yon yota, m ap ekri jouk sa kaba, menm lè sou kont mwen pa gon dola. Menm si w ta wè m pa rele m, ekri m pito. Menm si w ta prè m pa rele m, ban m on teksto. Pip Nasyonal toujou gen nouvo hit l ap broadcast. M ap download yo pou m tande l ak vibe lan gwo kas. Bye bye.